Bonjou tout moun, byenveni sou kanal la. Jodi a, mwen pral montre nou kijan pou nou retire FRP bypass sou telefòn nou yo trè fasil. Yon lòt fwa ankò sou chanèl Tech Solve a, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Ebyen nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab reset yon telefòn LG K51. Si n ap swiv la, mwen gen yon LG K51 la, li gen yon modpas sou li. Si nou eseye, nou wè vwala, mwen pa konnen modpas ki sou telefòn nan. Vwala, nou wè li mande pou nou ka remete l aprè 30 segonn. Vwala, nou pa konnen modpas. Ebyen, nou pral eseye montre w kòman pou kapab reset telefòn nan si toutfwa telefòn ou an ta prezante nan ka konsa, swa ou bliye modpas ke ou te mete sou li a, swa telefòn yon zanmi w, ou kapab ede l nan sans sa. Pa bliye pou nou kapab fè sa, n ap bezwen itilize bouton volim plis, bouton volim mwens, epi bouton ouvri a. Vwala, si n al eseye fèmen telefòn nan avèk kle a sou li, n ap wè telefòn nan pa ka fèmen, l ap mande pou n met kle a, nou fè fèmen, etèn. Nou fè etèn, vwala. Nou wè li mande pou n mete kle telefòn nan, men nou pa konnen l, vwala. Men nou pral eseye fèmen telefòn nan oubyen etèn li fòse. N ap peze bouton ouvri a avèk bouton volim plis, bouton volim mwens ansanm jiskaske telefòn nan etèn. Lè l fin etèn, n ap rete peze bouton volim mwens avèk bouton ouvri a, epi lè l prezante, n ap lage bouton ouvri a 2 segonn, nou repeze l ankò. Swiv avèk mwen e mwen pral fè l, swiv byen, trè byen kòman mwen pral fè sa. Mwen eseye pozisyone pou m ka peze tou de volim yo ansanm avèk yon sèl men. Bouton ouvri a, ann ret swiv kòman sa prale. Vwala, telefòn nan etèn, mwen peze bouton volim mwens bouton ouvri, mwen lage l, mwen peze l ankò, vwala, nou wè l al nan meni sa. Vwala, mwen pral eseye refè l ankò pou n kapab wè vrèman kòman mwen fè pwosesis la, kòm li te ale yon ti kal rapid, se bouton ouvri a pou n kapab fèmen telefòn nan fòse avèk bouton volim plis, bouton volim mwens ansanm. Men imedyatman telefòn nan fèmen, m ap lage bouton yo epi m ap peze bouton volim mwens la avèk bouton ouvri a, m ret kenbe yo. Epi lè l prezante LG, m ap lage bouton ouvri a yon segonn epi m tounen peze l ankò menm kote a, dekwa pou l ka moute opsyon reset la. Vwala, ann ret tann telefòn nan redemare pou n kapab remontre w pwosesis la. Vwala la, telefòn nan redemare. Nou pral eseye refè menm metòd la ankò pou moun ki pa t gentan wè yo, paske li te al yon ti jan, li te al yon ti kal twò rapid. Vwala, n ap pozisyone pou n ka peze bouton ouvri, bouton volim plis, bouton volim mwens. N ap peze yo ansanm epi n ap ret kenbe yo. Vwala, swiv avèk mwen. Mwen pozisyone pou m peze bouton ouvri a, epi bouton volim plis ak bouton volim mwens. Eseye bat pou peze tou de ansanm. Vwala. Si n al eseye etèn telefòn nan ankò, nou wè li p ap etèn. Ou p ap ka fèmen telefòn nan. Se sèlman yon fèmen fòse, n ap fè yon etèn fòse, nou fèmen telefòn nan fòseman. Dekwa pou l ka fè pwosesis la. Vwala, nou pozisyone, nou peze ansanm, bouton ouvri, bouton volim plis, bouton volim mwens. N ap tann kèlke segonn ke telefòn nan, li di tann 2 segonn, l ap etèn. Vwala, li etèn. Vwala, mwen lage, vwala, nou wè. Lè telefòn nan redemare, mwen jis lage bouton volim plis la, mwen ret kenbe bouton volim mwens lan, epi bouton power a, mwen lage l, epi mwen repeze l ankò, pandan mwen ret kenbe bouton volim mwens. Vwala, nou konnen pou n fè deplasman yo, n ap itilize bouton volim yo, e bouton volim plis pou monte, bouton volim mwens pou desann, epi pou di oke pou asepte, n ap itilize bouton ouvri a. Vwala. Nou fè ouvri, nou desann li nan yes. N ap itilize bouton volume raise la pou n desann li nan yes ankò, pou n kapab reset telefòn nan. Nou desann la. Nou peze bouton ouvri a, nou ba li yon tòk. Vwala. Telefòn nan pral fèmen, li pral redemare. La a, imedyatman telefòn nan redemare, li vin ouvri, la, li p ap mande w okenn pin, okenn chema oubyen okenn modpas ki te sou li ankò. Vwala, n ap retann kèlke segonn. Sa pral depan de kantite bagay ou te gen sou telefòn nan. Sa ka pran jiska 2 a 3 minit, 4 minit. Sa pral depan kantite bagay ou te gen sou telefòn nan. L ap pran yon ti tan pou l reset, pou l kapab redemare, pou l moute nan meni prensipal la. Vwala, n ap swiv la, ke telefòn nan ap reset la. Vwala, si n ap swiv la, telefòn nan ap reset. Vwala, nou wè la, li kòmanse prezante meni e reset la. La, li reset, vwala. Si n ap swiv la, l ap prezante nou nan meni sa, lè l fin reset. Vwala, kounye a nou pral konfigire lang pa nou. N ap mete l an franse oubyen espanyòl, m pa konnen, sa pral depann an ki lang n ap mete l. Vwala. N ap chanje lang lan. Vwala, mwen, n ap chwazi, bon, mwen fè franse, mwen mete l an franse. E apre telefòn nan fin redemare a. Vwala, nou pral konfigire lang pa nou. E n ap mete l an franse, vwala. Nou mete l an franse, vwala. Nou fè, n ap fè, kounye a nou pral fè kontinye. N ap fè kontinye.